Li p ap janm sispann renmen nou. Paske li se sèl chèf dè chèf. Amèn. Li se sèl chèf dè chèf. Li p ap janm sispann di li p ap renmen nou ankò. E de jou an jou, n ap kontinye avanse pou n fè lwanj Lesenyè. Alò, jodi a se jou yo di se yo di se jou jedi. Jodi a n ap etidye respekte sa Bondye di pou pa soufri an ven. Bondye fè nou yon pwomès. Frè Loudji mwen twò lwen wi. Avanse devan isi. Bondye fè nou yon pwomès. Pwomès Bondye fè nou an se yon pwomès l ap fè nou kado yon eritaj ki san fen. Yon eritaj kote p ap gen pèsonn ki ka retire sa nan men nou. E sètènman, se sa l ye. Men se avèk kondisyon li di l ap ban nou eritaj sa a. E koute byen, Bondye pa yon Bondye k ap mache fè moun abi, jan yo kapab di l la. Bondye pa gen sa lakay li. Ou se yon Dye ki fè w yon pwomès, lè l fin fè pwomès la, li bliye pwomès li te fè a. Non. Dye pa yon lòm ki fè yon pwomès. Epi, avan l fè pwomès la, l pa wè sa l te di a. Alò, pou gwo ponyèt li, pou yo ka wè l konn fè pwomès, l ap mache fè moun pwomès, men ki p ap reyalize. Dye pa konsa. Dye pa konsa. Avan Dye fè yon pwomès, sa l fè pwomès la, li gentan wè li gen yon kantite ki depase 10 000 ane. Alò, pou l kapab bay sa l deside bay la, li mete yon kondisyon. Li mete de kondisyon a respekte pou lòm, alelouya, kapab rive jwenn li. Jan m te di l la, se pa paske li pa genyen yon desizyon ke l vle bay. Tout sa papa a genyen, se pou pitit li. Li pa gen anyen pou di l gen yon pitit deyò. Se sèl nèg ki pa gen pitit deyò. Li pa gen pitit deyò. Li gen pitit ak yon sèl fanm. E tout sa l genyen, li bay pitit yo kondisyon kòman yo kapab eritye. Menm jan papa lachè nou, pou nou eritye byen papa lachè nou, fòk nou pot siyati. Se pa sa? Si w pa siyen Jan, se Pyè ou siyen, ou pa ka al pran byen yon moun ki siyen Jan. Ou pa siyen Jan. Se Pyè ou siyen, ou pa ka al pran siyati yon moun ki se Jan pou di w ap al pran byen l. E menm si ou ta va siyen Pyè, fòk moun ou siyen Pyè a ou pral reklame, ou pral di nou se kouzen. Konsa yo konn di tou, siyati kontre. M jwenn gen anpil moun ki rele David, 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 David. Sa pa di lè yo rele David la, se pitit papa m yo ye. Men kounye a nou pral idantifye yo, se pa sinyati. Èske yo se pitit papa m? Kounye a, si yo gen menm sinyati avèk mwen, enben, sètènman m pral di, yo se pitit papa m, yo se pitit tonton m, nou gen menm eritaj. Dye pa konsa. Dye gon sèl sinyati pou tout pitit li. E Dye gon sèl kado pou tout pitit li. Dye gon sèl abiyman pou tout pitit li. Pitit Bondye yo pa abiye yon fason diferan, yo abiye menm fason. Se nou menm lèzòm ki ap di nou se pitit Bondye, men sa Bondye mande pou nou fè yo, jan l mande pou nou abiye, nou twouve sa nou pa kapab. Poutan lè lachè mande pou nou abiye yon fason, nou dakò pou nou abiye jan lachè mande. Men trè souvan, jan Bondye mande pou nou ye a, nou pa ka konsa vre. Alò, gon kondisyon pou nou pa soufri an ven. Gen kondisyon pou nou pa soufri an ven. Ou gen dwa nan Assemblée de Jésus-Christ racheté du dernier temps. Ou pa fè pati lòt denominasyon. Ou gen dwa lèse manman w ou lèse papa w. Ou gen dwa fè tout eleman yo mande pou fè yo. Men kounye a, kisa k pral fè w jwenn sali a? Tandike sali a la deja. Men se pa nan lachè pou fè yo. Men se kè. A? Se pa lachè k mande pou n fè yo, men se kè. Bondye a pa yon Bondye nan lachè a pèsòn moun, men pito Bondye se yon Bondye, tout sa l ap di, li di yo o pwofon di kè. Menm jan Samyèl ta kapab wè Eliyab kanpe, li di, sètènman, nèg sa se li menm ki wa d Izrayèl. Men Lesenyè di, non, Samyèl, ou twonpe, monchè, mwen menm m pa gad moun sou aparans. Lèzòm gad anpil bagay se sou aparans, men mwen lè m ap gade, se kè m gade. Nèg sa ou wè la, se sou aparans ou wè l bon. Men kè misye pa reponn a sa mwen menm ke mwen mande pou l reponn nan. Ya, kè l pa reponn. Si kè mesye yo te reponn, David pa t ap wa. Men Dye pral gade yon nonm selon kè li. E Dye tèlman temwanye, lè li jwenn yon moun selon kè l, li di David konsa, li jwenn yon nonm selon kè l. Sa, se ke sa kè l dezire a, kè David dezire l tou. Sa kè l panse a, kè David panse l tou. Li jwenn David selon li menm. Dan la fason ke li te vle David la, li jwenn li konsa. Se sa kè nou di, selon sa Bondye mete nan kè nou, respekte sa Bondye di pou pa soufri an ven. Gen jèn fi m konn k ap soufri la. Men èske ou p ap soufri an ven? A? Èske ou p ap soufri an ven? Gen madan marye k ap soufri. Lè mari l ba li 1000 goud, li pa ta pran l non. Li gade l, li pa ta pran l. Men li oblije soufri poutèt kisa? Poutèt li tande pawòl la di kontante ak sa ke ou genyen. Men apre w fin kontante ak sa ke ou genyen, ki rekonpans ou pral jwenn pi douvan? Èske se kriye ou pral kriye? Èske se rele, gwo rèl? Èske se dlo k pral sot nan zye? Èske se tristès ki pral genyen? Oubyen èske se lajwa? Depi ou pa swiv sa pawòl la di, gon sèl bagay k ap tann ou, se kriye. maten, midi, swa. Respekte pawòl la. Ou kapab yon anseyan, ou kapab yon dirijan, ou kapab yon moun k ap pote mesaj ki soti nan Bondye a. Yon sèl bagay ki pou fè w pa soufri anven se respekte pawòl Bondye a. Pawòl ou te tande Bondye di a, se li menm pou w respekte. Alò, gen yon nonm k ap fè tèt di, yon nonm k ap fè tèt di avèk Bondye. Alò, Lesenyè pral fè kichòy de nonm sa a. Se nan Women 2. An nou ouvri lekriti a nan Women 2. Yon bagay mwen vle fè, Women 2, sè yo n ap li pasaj sa pou mwen nèt, tout sè yo. Lè m fin m ap vire bò kote frè yo. M ap vire bò kote frè yo, an nou li mòso lekriti sa. Women 2. Se la nou pral fè premye depa, Women 2. Se la nou prale pou nou kapab kòmanse ansèyman an apre tout sa ke nou fin di nan ti bouch nou pou nou kapab wè. Women 2. Women 2. Nous savons en effet que le jugement de Dieu contre ceux qui commettent de telles choses est selon la vérité. Amen. Amen. Sa nou tande di la? Ah, se mwen k t ap li. Enben, an nou li avèk mwen. Ansanm, sè yo. Hein. Nenpòt sa ou ye. Ou menm k ap jije lòt moun yo. Hein? Ou pa genyen eskiz. Ou menm k ap fè menm bagay ak lòt moun yo. Se pwòp tèt pa ou w ap kondane pandan w ap jije yo. Tande wi. Men poutan, nan Women 2, vèsè 2 a, nou la wi. Vèsè 2 nou t ap li la? Hein? Hein? Ok. Il dit, nous savons en effet que le jugement de Dieu contre ceux qui commettent de telles choses selon la vérité. Dye p ap jije yon moun sanzave w pa t tande laverite. Le jugement de Dieu, li santre sou kisa? Sou laverite. Nou tande byen wi. Sou kisa jijman Bondye a santre? Bondye p ap jije pèsòn moun si w pa t tande laverite. F I fi, N I ni, fini. Se sa k fè, gon kantite de verite ou dwe tande lè w pa vle chanje epi pou mèt la pouse do w pou l mete w deyò, ou pèdi. Sela vle di ke gen yon mesaj ki te di, pa gen sove san prèv, pa gen pèdi san prèv. Jou sa a, byeneme Jida fè kòlè i vire do i kite mèt la, anben i fin tande kont sa l te dwe tande, enben pa gen rechap pou li, li fin tande tout pawòl li dwe tande pou l pèdi. E Dye p ap jije pèsòn moun san w pa tande kantite de pawòl ou dwe tande. Alelouya. Amèn. W ap jije moun. Amèn. Men jijman Bondye a li menm, li fonde sou laverite. Li santre sou laverite. Amèn. Frè nou di, sou kisa pou jijman Bondye a fonde? Ou gon move fatig. Sou laverite. Ay. Le verset 3. Hein. Le verset 3, medam. Vèsè 2, ann al wè non. Nou konnen Bondye ap jije moun k ap fè bagay sa yo. Yon jan ki dakò ak laverite a, Bondye ap jije moun. Kounye a, Bondye pral jije w, Li pral di w ou pa t gen respè pou laverite. Ou pa t gen respè pou sa w te tande a, enben l ap jije w selon laverite. Jezi Kris, le maître de la vérité, li di pawòl sa a. Jezi Kris, mèt verite a, li di pawòl sa a. Par la vérité, tu seras justifié, par la vérité, tu seras condamné. Ekoute, pa genyen kondanasyon san laverite. Menm pa. Pa genyen, pa genyen sove tou san laverite. Ta parole est la vérité, n'est-ce pas? Enben, pa ta parole tu seras sauvé, hein? Pa ta parole tu seras condamné. Nou la jiska mentenan. Pasaj 3. Monchè, bon, ou menm k ap jije moun k ap fè bagay sa yo, epi w ap aji menm jan an tou, se ou menm ki pral pase ki kote? Anba jijman. Frè yo, nou pa la non. Moun k ap fè bagay ki mal, ki sa l fè? Li jije moun li wè sa k ap fè bagay ki mal. Ebyen, piske n te jije moun k ap fè bagay ki mal, epi nou menm nou t ap fè yo tou, ebyen, nou pral pase anba jijman Bondye ki pa gen manti a. Aparèy Bondye ki te wè jan w t ap fè sa ki mal, mwen m pa t wè, lòt pa t wè, men w te jije frè entèl, ou te jije sè Masketi, ou te jije sè Boulonnen, ou te jije frè Atrap, enben kounye a Dye te wè ou t ap fè bagay ki mal, l ap al jije w tou. Le jugement de Dieu pral repoze sou lavi moun sa a. Hein, legliz la? Hein. Le jugement de Dieu. Ou di yon moun pa vòlè, e ou menm sa w ap fè? W ap vòlè. Enben, jijman Bondye pral jije w, le jugement. Dye ap rele w nan jijman yon jou. Ou te di yon moun ou pa gen dwa blasfème laverite, men ou menm ou blasfème laverite w jan w vle. Kisa Dye pral fè yon jou? L ap rele w an jijman. Ou pa gen anyen w pral di la. Ou p ap gen eskiz. Se sa k fè nan premye paragraf la, Senyè a di lòm, moun p ap gen eskiz menm. Amen. Homme que vous tu sois toi qui juges, tu es donc inexcusable. Ou p ap kapab, p ap gen w pral di mèt se pa fòt mwen, eskize, pa gen bagay konsa. Non. Pa gen eskiz. Devan wayòm Bondye a se pandan n ap tande pawòl ki sou tè a la a, sa nou dwe fè? Nou dwe mete pawòl la an aplikasyon. Men, si se aprè souf ou fin koupe, enben, ou kite jijman Bondye kwaze avè w, pa genyen rechap pou ou. Nou pa bezwen kraze kò, nou pa bezwen ponpe, nou pa bezwen mate, se sè entèl ki konn fè m mal, se sè entèl ki konn pale m mal, mwen menm m pale dwat, men Dye konnen w. Dye konnen w. Dye konn adrès ou. Li konn a ki lè ou te pale mal la. Li konn a ki lè ou te pran pozisyon kont verite a. Ay. Ay. Li konn a ki lè ou te pran pozisyon kont laverite. Dye p ap vin gade moun pou di, l ap gade moun. Bon, pi bèl bagay, Dye pa gade moun pou kantite tan ou te gen nan levanjil. Ay. Ay. W al di Bondye, mwen se yon moun wi, m gen 14 an legliz la la. E pa 14 an l pral vin gade. L ap vin gade kisa w fè ki dwat. Amen. L ap vin gade kisa w te fè ki byen. M se yon moun ki fè anpil misyon, se pa sa Dye pral vin gade. Dye pral vin gade aksyon ou te komèt. M se yon moun ki fè anpil zèv wi, Dye pral vin gade la soumisyon w. M se yon moun depi moun soufri, m sansib pou li. Dye pral vin tcheke respè ou te gen pou pawòl la. Ou menm w ap tcheke yonn? Mèt la ap tcheke w. Dekwa ke lè w rive, pou w pa kouri al antre sou mèt la konsa. E a di madanm, kote w pral la? La m prale, non, bagay yo pa konsa bò isi a. Fò nou tcheke non. Lè yo tcheke non, yo pa jwenn non ekri nan liv de vi a. Enben yo di, dezole madam, ou pa la. Non mesye, m se madan pastè Lisyen. Madan pastè Lisyen, tout moun pale de li anba, tout moun pale de li. E m te konn resevwa tout moun lakay mwen. Bon, lè fèt repa ap fèt, menm se mwen ki fè manje ba yo. M pa poze, m pa, ou genlè pa wè byen. Gade non, gade non m pou wè. Kòm ou di m gade, alò, Bondye gen pasyans pou l gade. Amèn. Èske nou la, mesye? Bondye genyen pasyans pou l gade. L ap gade. Bondye gen pasyans pou l gade. Amèn, frè Luc. Lè li tcheke, li di, madanm, silvouplè, ou wè la sagesse de Dieu? Li di, silvouplè, eskize m, pa fache non, m pa wè non w. Kòman w fè pa wè non m? Ebyen, genlè frè Lucien ki pa t met non m nan. Lucien te met non w. Okontrè, e pa Lucien ki t ap met non moun nan kaye a, non. Non moun, depi w wè non w pa t la depi avan tout bagay anyen oubyen depi avan anyen anyen te kreye, depi w wè non w pa t la, pa bay Lucien pot chay. Se pandan nou la a, Lucien ka pot chay. Frè Masketi ka pot chay, frè Echalòt ka pot chay, la pandan nou la a. Men nan dènye jou a, pa gen okenn frè ki pral pot chay pou ou. Sa w te simen an, se li menm ou pral rekòlte. Ou te simen maledve, w ap rekòlte maledve. Ou te simen grandizè, w ap rekòlte grandizè. F I fi, N I ni, tchaw tchaw. P D P P P. Bouch anba. Men pou sot anwo a la pou yo lage w bouch anba Ayiti. A bon wi, yo tounen farin wi. E kra, farin nan k ap rive pou sot anwo a. Emily, pou sot anwo a la pou yo lage w anba Ayiti. Anwo rive Ayiti. Gon seri de bandi anlè a la. Pou ou dayè ou monte ou pa t pa ta lajan. Si w te pa ta lajan, bandi ki anlè yo, yo ta kenbe w, ta pran ti lajan nan men w, bon, ou pa gen anyen menm. Enben, depi anlè farin w p ap rive Ayiti. Ann al nan vèsè 4 pou nou wè. Ann al nan vèsè 4. Sè yo, ann al nan vèsè 4, ansanm. Osinon. Ah, osinon. Amèn wi. Ou méprises-tu les richesses de la de sa bonté. Amèn wi. Amèn. Amèn. Ou méprize, ou méprises-tu les richesses de sa bonté, de sa patience. Amèn wi. Bon, m kite nou li kreyòl la. Fransè a bèl. Amèn wi. Pandan nou mèt mancho, m ap pran kou nan fransè a, m ap pran kou nan kreyòl la jodi a. Amèn wi. Osinon, èske se meprize w ap meprize richès Bondye yo? Ann ale non. M pa tande? Richès Bondye yo, sa yo fè? Yo gen pasyans anpil pou yo tann nou. Yo sipòte nou anpil. Se konnen kounye a ou pa konnen, se rele l rele nou pou nou ka chanje kisa? Lavi nou. Ki fè kisa? Ki fè l gen bon kè konsa wi. Men poukisa Bondye gen bon kè a wi? Li gen bon kè a se yon fason pou lavi nou kapab rive chanje. Chanje pou kisa? Pou nou antre dans le royaume de Dieu. Se ke pandan ou sou tè a, kite mele Bondye si w pa ta antre kote li di a. Men sa ap fè l mal paske l se papa w. Li pa renmen pou w ta ap soufri, pou w ap kriye, w ap rele devan l lajounen kon lannuit. Alelouya. Amèn. Amèn. Frè Anderson, sa franse a di? Hein? Ou méprises-tu les richesses de sa bonté? Sa pasyans li. Enhen. Ne reconnaissant pas que La bonté de Dieu te pousse à la repentance. Èske w pa konnen la bonte Bondye li pouse moun a la repantans? Se ke tout sa w ap fè, Bondye toujou pran pasyans avè w pou w kapab fè kisa? Repanti. Repanti kwa? Nan sa w t ap fè ki mal la, la patience de Dieu di, genyen obligasyon kounye a pou m repanti. Lòske m t ap pale bagay ki pa nan volonte Bondye, la patience de Dieu di m se pou m repanti. Apati de repantans mwen, m kapab twouve favè ozye Bondye. Gloire à Dieu. Ay. Amen. Ya. Souke kò nou, souke kò nou, souke kò nou. Tchaw, tchaw, tchaw. Pasaj 5, medam. Men. Ah, w ap fè tèt di. Ah, nou pa soti pou nou chanje lavi nou. Tann la, tande. Èske se avèk yon moun pèsonèl mesaj sa ye oubyen avèk tout moun? Non, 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 non. Li pasaj la pou wè si se avèk tout moun. Mesaj la se avèk yon moun pèso. Wi, men pa ton, wè, li vèsè a ankò, li vèsè a ankò pou nou wè. Se avèk tout moun y ap pale. Men, w ap fè tèt di, èske sa tout moun? Yon moun pèso? W ap fè tèt di toujou, frè m. M pa konn si sa avè m, si sa yon lòt moun. W ap fè tèt di toujou, frè Billy? W ap fè tèt di toujou, frè Lucien? W ap fè tèt di toujou, frè Frontnel? W ap fè tèt di toujou, sè Daphné? Ah, malgre w tande pawòl la, sa pawòl la di, w ap fè tèt di. Ki ap pale avèk yon moun pèso. Ebyen, lè yo di jijman Bondye a, li di a, chak moun, fò ou tande pawòl sa, jije pou wè, èske se pa avè w Bondye ap pale? Èske se pa avè m l ap pale? W ap fè tèt di toujou. Ann koze ann fini non. Hein? Hein? W ap fè tèt di toujou. Hein? Ou pa soti pou chanje lavi w. Se ke la, gon mesaj mèt la voye avèk yon moun pèsonèl. Ou pa soti pou chanje lavi w. Ou kite Satan le dyab pran tèt ou, ou pa soti pou chanje lavi w. Amen! W ap fè tèt di toujou, malgre mèt la pale avè w, mèt la di w men direksyon pou pran, men zòn pou pran, men kòman w dwe ale, men kòman w dwe mache, kisa w ap fè toujou? W ap fè tèt di. Ou pa soti pou chanje lavi w. Mèt la di w pa met pye w la, fon ti tann mwen. Ou pa ka tann mèt la, w ap avanse sou wout pa w ou te trase. Pa gen pwoblèm, ale. Men w ap soufri anven. Respekte, ann alon, respekte sa Bondye di pou pa soufri. Kilè nou te jwenn mesaj la? Jodi a konbyen menm? Hein? 31 jodi a ye? Ah ben. Deside 32. Ah bon, ok. Respekte sa Bondye di pou pa soufri anven, ma sè. Respekte sa Bondye di pou pa soufri anven. Si se mwen k t ap vin pale nan nèg lachè m jodi a, men sa m t ap di mwen menm. E se sa m t ap di nan lè m ap gade tèks la, m t ap di fortifiez-vous dans le Seigneur. Men mèt la di non, se pa fòtifye la. Se respekte sa Bondye di pou pa soufri anven. Nou pa bezwen pran yon pil egzanp, nou pa bezwen pran yon pil bagay, sesi, sela. Nou pa bezwen pran tout sa yo. Men pawòl la klè. Nou li nan lang lòt nasyon e nou li nan lang pa w la. Nou pa bezwen chanje. Ah, ou pa soti pou chanje toujou, ou soti pou fè sa w vle. Ou soti pou ale kote w vle, ou ka deside, ou ka deside. Ah, men pa gen pwoblèm. Ah, 2 pyè 2. 2 Pyè 3, vèsè 9, 10. 2 Pyè 3. Vèsè 9, 10, 11. Alelouya. Amèn. Amèn. Frè yo, nou k ap li tèks pasaj sa pou mwen. Sa se tou pa nou, legliz agoch, adwat la. Ok, frè yo ansanm. M poko jwenn li non, m pa konn kote l ye non. Aprè ki liv m ap jwenn li? 2 Pyè 3 menm. Aprè ki liv m ap jwenn li? Frè Fòknèl, aprè ki liv m ap jwenn li? Hein? Aprè Jak ou di m wi? Ok, ann avanse. Pasaj 9 rive nan pasaj 10 konsa. Ann ale non. Pran san nou byen wi, mesye, medam yo pran san yo wi, mesye. Pa vin fè zewo la devan fanm non. Senyè a pa pran twòp reta pou l kenbe pwomès li yo. Amèn wi. Se ke pwomès Bondye fè nou pou peyi ki anwo nan syèl la, Senyè a pa pran twòp reta pou l kenbe pwomès li yo. Jan m te di w la, Bondye pa yon Bondye k konn di moun kichòy l ap fè l epi kan l rive nan wout li chanje lide, li di li pa pral ankò. Bondye se pa Òpa ye ki di Nawomi m a prale tout kote w prale. Kan li rive nan wout li tande bagay yo jan yo ye, li di m p ap ka ale ankò. Li pa konsa. Non. Bondye se yon Bondye ki kenbe mo l lan. Bondye kenbe sa l di. Li rele Abram a 75 an kòm prèv, li di Abram, m ap ba ou anpil, anpil, anpil pitit. Abram gade wè li gen 90 an, bagay la pa mache, 86 an, bagay la pa mache, Abram kòmanse vle dewoute. Li di Abram, o se mwen k di w m ap ba w pitit. Abram di, a! A Eliezè k ap eritye tout sa m gen. Epi li di Abram, leve tèt ou, gade syèl la. Konte etwal, kantite etwal ki genyen, si ou kapab. Li di Abram, enben, si w pa ka konte etwal yo, enben, pitit m ap ba w sou latè, y ap tankou grenn zetwal ki nan syèl la. Lè Abraram gen 100 lane, li pase kay Abraram, li vin akonpli pwomès la. Li di Abraram, lane lè konsa k ap vini, k ap fè w 101 an. W ap gen yon pitit gason nan men w wi, madanm ou ap fè l pou ou. Pwomès la te dire 25 an. Konbyen ane m di pwomès la te dire? 25 an. 25 an. Bondye fè Abraram yon pwomès, li di, pitit, pitit, pitit ou yo pral viv nan yon peyi etranje, y ap fè yo esklav pandan 430 lane. Men gon kote li di se 400 zan. Men li di lè yo rive 400 lane a, mwen menm m ap vin pran yo. M ap fè yo, moun ki te kenbe yo prizonye a, m ap pini moun sa a. Sètènman, pitit pitit Abraram yo viv nan peyi Lejip pandan 400 zan. Jou ki fè yo 400 lane a, li desann sot nan syèl la, li di Moyiz twa grenn eleman. Li di Moyiz, 1, mwen tande kri pèp la. 2, mwen desann. Amèn. 3, pou m vin delivre yo. Amèn, amèn. Oh, m tande kri pèp la. Mwen desann pou m vin delivre yo. Ay. Sa l fè la? Sa l te di a, li kenbe pwomès li. Ya, Moyiz desann nan peyi Lejip, Moyiz fè 30 an. Lè 30 an rive, pou sa l te di a ka akonpli, paske gen yon kote li te di 30 an sou li, li touye tout premye pitit moun peyi Lejip yo. Li bay yo an sakrifis pou l sove pèp li a. Li bay timoun moun yo an sakrifis. Li pa pran dezyèm, li pa pran twazyèm. Sa l konnen k pli chè pou moun yo. Sa yo konte sou yo. Li bay yo an sakrifis. E pou l sove pèp li. E pandan tout moun nan peyi Lejip ap kriye pou premye pitit ki mouri, y ap kriye, senti mare, ale mèt te fanm, mèt te gason, depi se premye ou ye, w ap mouri. E moun y ap okipe zafè lanmò, moun y ap okipe zafè kadav, enben zafè la, li di Moyiz ou mèt soti kounye a. E tout moun yo okipe kounye a, ou mèt soti. E la li di Farawon, di fè vit, fè vit, fè vit. Farawon, si w pa voye moun sa ale, sa vle menm dezyèm pitit nou ap mouri. Menm twazyèm pitit nou ap mouri. Voye yo ale. Li kenbe pwomès li. Alelouya. Amèn, legliz la. Li pa pran twòp reta pou l kenbe Pwomès li yo. Ann al non frè yo. Gad nan Bib ki nan men nou an. Gad nan Bib ki nan men nou an. Ann ale. Jan kèk moun kwè la, okontrè, se pasyans l ap pran avèk nou. Mesye frè yo, fòk nou louvri bouch nou, m pa tande non. Paske Bondye pa ta renmen pèsonn peri, li ta vle tout moun retounen vini jwenn li. Frè Anderson, ban m yon ti bagay nan fransè a pou mwen sa l di. Mwen di le Seigneur ne tarde pas dans les accomplissements de la promesse. Se pa sa? Ɛhɛn. De la promesse, comme quelqu'un le croit. Ɛhɛn. Li itilize kisa? Amen. Pasyans. Amen. Kisa Bondye itilize? Pasyans pou l sove lèzòm. Bondye itilize pasyans pou l sove w jan w ye a. Lè l fin itilize pasyans, sa l fè kounye a? Hein? Enhen, pou okenn moun pa peri, pou yo kapab rive a la repantans. N ap soulinye le mo pasyans e la repantans. Konbyen fwa nou jwenn pasyans la? Sa fè m jwenn pasyans pandan de fwa. M jwenn repantans pandan de fwa. M jwenn pwomès pandan de fwa. Amen. Pandan de fwa. Pasyans. Repantans. Amen. Pasaj 10, mesye. Fon ti louvri bouch nou pi fò. Paske nou anpil la, m pa tande nou menm. Pasaj 10. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. Amen. E pa sa l di vre, mesye? Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour-là, les cieux passeront avec fracas. Alléluia. Les éléments emboîtés. Aïe, aïe, aïe. Se dissoudront. Et la terre avec les œuvres et qu'elle renferme sera consumée. Kòman latè ap pase? Jou Senyè ap vini sou nou an tankou yon vòlè. Li di latè ap pase avèk fwaka. Oh my God! Bon, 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 pran kreyòl la, bon, sa li di, fwaka sa, sa fwaka sa vle di. Mesye, mesye, ann ale, mesye, mesye. Men, jou Senyè ap vini sou nou an, se tankou yon vòlè l ap vini. Nan mitan lannuit. Lè sa a, syèl la pral disparèt avèk yon gwo bri. Tout bagay sou la, tout bagay pral pran dife nèt. Y ap fonn nèt. Latè avèk tout sa w wè lòm ap goumen jodi a pou yo genyen an, yo pral pran dife. F I fi, N I ni, fini. Jodi a lèzòm pa gen tan pou yo sèvi Bondye, pou yo okipe lachè. Pawòl la pa ka manti, yon jou kanmenm, yon jou kon jodi a, tout sa nou wè sou latè yo pral disparèt nèt. Ou mèt te bati gwo tabènak, twa tribin, yo pral disparèt. Ou mèt te fè yon legliz ki gen twa chè, premye chè a, se pou premye dam yo, dezyèm chè a se pou dam Dòkas, twazyèm chè a se la gwo minis yo chita, gwo palto chita. A chè sa a, ti malere pa ka monte l. Yon jou kon jodi a, l ap disparèt. Anyen pa etènèl sou latè. Tout n'est que vanité. Pa gen anyen ki fèt nan peyi vanite pou konnen li la etènèl. Se pa vre. Vanite p ap ba w garanti sa a. Anben vanite, anben vanite egare li ye. Lamou ki lamou pran fen. Se sa l. Lamou ki lamou wi. Lamou ki lamou, lamou pran fen. Lamou pran fen. Sa sijè a di ankò jodi a? Respekte sa Bondye di pou pa soufri. Anben, si m pa respekte sa Bondye di, lè latè pran dife, kote m pral abite? Jou Senyè ap vini an tankou se yon vòlè l ap vini. Pèsòn p ap konnen. Vòlè pa janm di lè l ap antre lakay ou. E li di nan mitan lannuit, note byen, gen twa nuit. Gen twa nuit. 1, nuit natirèl. M poze pou nou, si n ap ekri pou nou ekri. Nuit natirèl. Dezyèmman, nuit atifisyèl. Twazyèmman, nuit espirityèl. Men kounya, nan ki sa n ap, nan ki nuit n ap viv la kounya? Amèn. Toule twa nuit yo la. Toule twa nuit yo la. Men kounya ki nuit k ap manifeste menm? Ki nuit k ap travay la? Nou nan yon nuit espirityèl. Nuit espirityèl la se li k ap travay. Lèzòm gen zye, men yo pa wè. Anpil lòm gen bib nan men, men yo pa wè. Anpil lòm pou yo ta fè byen, men yo pa wè byen. Kounye a gon nuit espirityèl. Apre pran pou nou gen 3 nuit, nuit atifisyèl, nuit natirèl, nuit espirityèl. Natirèl la se sa Bondye fè a. Sa w ap gade, talè konsa solèy la prale, se yon nuit natirèl. Natirèlman dwe gen lannwit. Atifisyèl la se nuit lòm yo fè a. Lòm fè yon nuit wi. Lòm fè nuit, nou pa konn sa? Lòm fè nuit. Nèspa? Kounye a ou gade ou te wè frè Anderson devan w lan la, ou fè yon bat je w pap, lè w gade ou pa wè l. Yo fè yon nuit. Ou menm ou di Anderson envizib. Sa se nuit atifisyèl. Nuit atifisyèl. Yo fè yon nuit. Nuit espirityèl la, se lòske la parole de la vérité ap pale, zye m pa louvri, m ap viv nan fè. Nuit sa se anndan, anndan kè w li ye. Nuit espirityèl la, se anndan w li ye. Ann al chèche l pou nou wè l. Ann al chèche l pou nou wè l. Sè yo, ann al chèche vèsè sa pou nou wè l. N ap ale nan Matye 5, pasaj 22, 23. Matye 5, sè yo, ann chèche tèks sa pou nou wè l. Matye 5, pasaj 22, 23. N ap al chèche sa n di a pou n pwouve w. Ke nou pa ka di yon bagay pou n pa pwouve l, nou dwe pwouve l. Pou n tande bòn nouvèl sa a, jan Lesenyè te aprann disip la yo, jan Lesenyè te aprann lèzapot, e jan frè Pòl te aprann byeneme de Korent, byeneme de Galasi, byeneme de Efèz, byeneme de Kolòs, byeneme de Filipyen yo, li ta ansenye yo pawòl la, byeneme de Efèz yo, byeneme de Jerizalèm, yo te ansenye yo, Kapadòs, Antyòs, ann Espay, li te ansenye yo, Lawodise. A, ou pa ta kwè sa? Legliz Lawodise, se Pòl ki t ap dirije l, wi, frè Loudi. Legliz Lawodise, se Pòl ki t ap dirije l. Ann Espay, Pòl te gen legliz ann Espay. Pòl te ale tout Palestin. Ay! Te gen ministè Palestin tou. Men kounye a yo pa voye sa yo ban nou, men yo voye sa yo vle. Men Sentespri konnen kote yo ye. Amèn wi. Èske nou la mesye dam? Nou vivan tout bon vivan? Ok, depi nou vivan, ann ale. Sè yo, sa nou wè tèks sa di? Ayayay, ayayay. Men, mwen menm, Jezi di, men sa m ap di nou mesye la. Nenpòt moun ki an kòlè sou frè l, se pou yo jije li. Moun ki joure frè l enbesil, se pou yo jije l devan kisa? Enhen. Enhen. Mezanmi! Hey! Si yon moun di frè li, moun fou, sa pou yo fè avè l? Enben, moun k ap di frè l moun fou, se yon moun ki gen yon fènwa atifisyèl. Se pou yo jije l. Se pou yo voye l nan dife lanfè a. Ann avanse. Konsa, nou gaye, nou gaye, nou gaye. Si antan an, n ap vin mete ofrann nan sou lotèl Senyè a, nou vin remake gen yon frè, nou pa, nou gen yon ti pwoblèm avè l, avan nou vin peye ofrann nan. Kounye a, men sa pou nou fè. Kenbe lajan an nan men nou. Se pa vre? Al di sè Dayi m mande w padon. Ase w pa alèz, pou w pa kab vin peye ofrann, pou w pa byen ak sè Dayi. Ou pa byen ak sè Basketi. Ebyen, se pa ofrann natirèl la y ap pale la. Sela vle di, lè yo di lè w ap vin depoze ofrann nan, se ke lè w ap vin tande la parole de Dieu, 1, lè w ap vin lapriyè Dye, sa fè 2, lè w ap vin fè louranj pou Bondye, se yon ofrann w ap vin ofri a le Senyè, men ou vin sonje gen yon frè nan kò a ki pa alèz ake w, kisa w fè kounye a? Ou pa ka desann sou jenou pou lapriyè, ou pa ka vin rale chèz ou pou chita, ou al kote sè entèl, ou di, sè m, eskize m wi, sa m fè w la pa bon, m mande w anpil favè, m mande w anpil gras, padone mwen, sa m te fè w la, m santi m boulvèse. Sela vle di kounye a yo di konsyans ou pa mouri. Konsyans ou pa mouri. Konsyans ou vivan. Chapit 6, vèsè 22, 23. Ay, frè yo, ann nou li pasaj sa pou mwen. Frè yo, ann li chapit 6. Ann ale non. Je ou. Pastè sèlman ki gen nan asanble a wi. Je ou se kòman li ye? Li tankou se yon lanp li ye. Poukisa je a se lanp lan? Pou kò a. Ann ale. Si je nou an bòn eta, tout kò ou va nan limyè. Ou wè sa jodi a la? Tout sa yo se avèk on sèl moun l ap pale. Tout tèks nou li la, e pa avèk on sèl moun nou wè y ap pale toujou? Ou, ou. Sa vle di, si li pa pale ak Wandè, li pale avè m. Li pa ka, li ka pale avè w. Li ka, sa vle di chwazi l se pou ou li ye. Si je ou pa nan bòn eta pou kò a, konnen tout kò a tou li pa nan bòn eta. Amèn wi. Li pa nan bòn eta. La ou nan yon fènwa atifisyèl. Ann al wè pi wo. Men. Si je ou an movèz eta, tout kò ou va nan fènwa. Se sa ki fè. Si limyè ki anndan w lan se fènwa li ye, se pa ti fènwa andedan ou pa fènwa. Sa se fènwa, kòman yo rele sa? Fènwa espirityèl. Alo? Alo? Ah, mèsi tonnè est en mauvais état. Alléluia. Tout ton corps sera dans les ténèbres. Si donc la lumière qui est en toi est ténèbres, combien seront grandes ces ténèbres au milieu de vous. Se ke kounye a, lè anndan yon moun fè nwa, li gon fè nwa ki pi près pase fè nwa ki lè solèy la ale. Kounye a, sa k ka koz yon moun pa fè sa pawòl Bondye a mande w fè, se lè anndan w fè nwa. Fènwa sa se lè anndan w ap viv dans la désobéissance. Se lè anndan w di w se pou w viv nan san respè pou Bondye. Se lè anndan w di pa okipe moun k ap pale. Lè m vle m ap vin nan legliz la. Se lè anndan w pa viv dans la communion fraternelle, paske gen kominyon fratènèl sou po, li pa fèt nan kè. Men pa genyen anyen nan legliz la ke Dye mande ki pou fèt, se sou po Dye mande pou l fèt. Dye mande se pou yo fèt ki kote? Anndan kè. Mes bien-aimés, écoute donc. Si tout bon vre, sa Bondye mande yo nou fè yo se nan kè nou, nou fè yo tout bon nan kè nou, tout bon, tout bon nan kè nou, pa gen okenn pwoblèm menm nou ka genyen sou sifas tè a. Otè a di, Obeyi kwè. Se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi, kwè. Konbyen bagay yo mande pou nou fè la? Obeyi epi kwè. Ou pa obeyi, ou pa kwè, ou deyò. O, B, I, kwè. O, B, I, kwè. De grenn mo. O, B, I, kwè. Depi ou pa obeyi, ou pa ka kwè tou. Moun ki pa obeyi, li pa ka kwè. Li ka pran fòm li kwè nan lachè. Li obeyi nan lachè. Men Dye ap tann yon obeyisans diven. M di, Amèn. Dye ap tann kisa? Yon lobeyisans diven. Men lachè, kisa se sa? Sa di gade yon moun, moun nan pa t obeyi nan lachè, men Dye ap tann diven. Lè nandan nou reponn a lapèl. Lè yo di w chita, epi w chita. Ou tankou yon ti mouton y ap mennen labatwa. Jounen jodi a, moun legliz pa vle obeyi ankò non, la parole de Dieu. Men si nou pa obeyi, n ap soufri an ven. Ou pa bezwen met nan tèt ou, ou pral sove. Si w pa obeyi dan le respè, w ap soufri an ven. Si w pa obeyi nan dousè, w ap soufri an ven. Si w pa obeyi nan renmen, w ap soufri an ven. Si w pa obeyi nan bon konprann Bondye, w ap soufri an ven. Si w pa obeyi pawòl Bondye a pi pli, pi byen pase Farizyen yo, w ap soufri an ven. Gloire à Dieu. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Èske tout legliz la la? Nou wè pawòl la kòman l ye? A kisa pou nou obeyi? Obeyi avèk la parole de Dieu. Qui est la parole? Dieu c'est la parole. Lè nou obeyi avèk sa nou tande a, se avèk Dye menm nou obeyi. Se pa avèk apot Lucien n ap obeyi non. Nou obeyi avèk lespri de lapostola ki soti ki kote? Nan Bondye. Paske Jezi te di, etan monte anwo, il a mené des captifs, il a fait des dons aux hommes. Se pa avèk kò Lisyen pou obeyi non, men pawòl m ap ba ou a, se anwo l soti, ou dwe obeyi ak pawòl anwo a. M di amèn. M pa vin di w pou kwè nan Dye le Pè, Dye le Fis, Dye le Sentespri. M pa vin di w sa. Men m vin di w obeyi avèk la pawòl di Seyè. Èske m pa montre nou vèsè yo? Èske m pa montre nou pawòl la? Kounye a, ann al nan yon lòt pawòl pou nou wè. N ap al chèche yon lòt pawòl. Nou prale nan 2 Korentyen 2. Nou prale. 2 Korentyen 2. 1 Korentyen 2, eskize mwen. 1 Korentyen 2. Vire paj Bib ou a byen vire, pran san w pou w tande. Gon byeneme ki di m li gon kesyon. Kesyon w genyen an, ban m pran l non. Ban m pran l non kouzen. Ann ale rapid kouzen. Ki kouzen ki gen kesyon sa la? Kouzen Jamesley? Ann ale Apot Jamesley. Avan kesyon an la, èske, non, avan kesyon an, m santi vèsè sa m sot li la, kote l di, li di si limyè anndan nou an, anndan w lan, se yon fènwa yo mèt kwè se pa ti fènwa an nou an. E m santi se pa tout moun ki konprann pawòl sa la. Se pa tout moun ki konprann pawòl la. Konbyen moun ki pa konprann sa n di a la a? Mèsi anpil pou rektifikasyon an. M tou prèt pou m rete. Paske se avè nou m ap travay. Konbyen moun ki pa konprann, ki konprann sa oubyen ki pa konprann li la? Vèsè ki di, si an, si, si anndan w, si limyè ki anndan w lan pa klere, se pa ti fènwa anndan w pa fènwa. Ou vle pou m fè w tounen ankò, pa vre? Sa vle di, lè ou di yon moun fòk li gen renmen, ou menm ou pa gen renmen an, anndan w depase fènwa lè pa gen solèy la. Lè yo di frè sa yo pa gen, frè sa yo se yon pakèt fèzè yo ye. Bon, ou menm tou, ou nan fèzè a tou. Anndan w gon fènwa ki près. Sa m pa kwè gen moun ki pa konnen la. M repete l ankò. Paske la, la gon fènwa andedan sa la, e pa ti fènwa piti. Ou p ap obeyi lapawòl, ou pa nan pawòl la alè. Tout sa y ap di, w ap mimire anndan ministè a, anndan w fènwa, anndan w pa gen limyè. Si anndan w te gen limyè, enben, e pa mimire ou t ap ay mimire, ou t ap wè se pou w fè sa pawòl la di w fè a, san w pa menm te gentan konnen. Mèsi. Se gen anpil moun, gen anpil moun dèfwa, tankou mwen menm la, m ka nan yon chemen m santi chemen m ye a se li menm ki bon. Ki bon. Ki bon men malgre w ap pale m, m toujou fè w kwè ke m nan. Egzakteman, egzakteman. M toujou fè w kwè ke m nan vrè chemen an, se ke limyè sa m panse m genyen an. Ou pa gen limyè a vre. Anndan w fè nwa. Nou tande byen? Ban m repran sa sèvitè a di a. Pa egzanp, ban m pran yon egzanp ki klè. Pa egzanp, sè Amizyal wè frè Wanderson li renmen l. M di frè Amizyal, sè Amizyal, frè Wanderson p ap ret avè w non. Epi w di, he, sèvitè, ou wè sa w di a, mwen m kwè nan Anderson wi. Mwen m kwè o non, bon sèvitè se Jezi ki ban mwen l. O non de Jezi sèvitè, Sèvitè m pa di w manti non, men o non de Jezi. Li gentan di m manti lontan wi. Men li di m pa, li anplwaye yon filozòf, sèvitè m pa di w manti non, men o non de Jezi di san vèse, Satan pa ka fè gòl sa. Li tou trete m Satan, m ap detounen l. Men li di nan limyè. Men poutan m gentan wè. L ap kanpe nan wout, men l pa wè. Men li di nan limyè, men limyè k anndan l lan pa klere. Mèsi anpil. Si w gen toujou, ou mèt di pou n ale. Ok. Èske pa gen lannwit etènèl? Èske pa gen lannwit etènèl? Wi, gen yon nwit etènèl, wi. Nwit etènèl la, e pa sou latè li ye. Nwit etènèl la, se lè w nan lajeyèn w ap djaye, gen yon nwit etènèl, la pa gen limyè. Paske yo di y ap voye w kote ki fè nwa anpil la. Gen yon nwit etènèl. Sa ke m pa t di gen yon nwit etènèl la. Nwit lan se 5 nwit li ye. M bay 3. Ou poze gen rezèv. Paske lè pou m ba w 2 a, gen yon ansènman pou m vin avè l pou m ba w 2 a. Men se 5 nwit li ye. M mèt ale? Ok, dakò. Paske ekriti a di gen yon kote ki pi fè nwa. E fè nwa nou wè sou latè la a, Li pa, li pa, li poko janm fè nwa. Pa egzanp, nan Bib lan, ekriti a di, gon doulè k pral vin sou latè, se yon doulè k ap pi rèd pase lè fanm ap pouse pitit. Anben, sou latè poko janm gen doulè la a non. Amèn. Si w ta pran sòl lakwa la a, depi w gade yon moun kanpe nan lari a, menm sa yon baton w wè l kanpe, ou ka tou gentan genyen Fè sa nou konnen nou pa vle wè a sou ou san w pa konn kilè wi. On fènwa etènèl. Mèsi anpil. M ap avanse wi. Ki tèks m te gen la menm? M te bliye tèks m te gen an wi. Kiyès k ap li la kounye a? Medam yo, ann avanse. Hein? Pasaj 1, n ap li kèk eleman ladan l. Frè m yo, hein? Enhen? Mezanmi! Lè frè Pòl t al lakay moun Korent yo, li di yo, li pa t al lakay yo avèk gwo bèl pawòl. Oh, pour moi, frères, lorsque je suis allé chez vous, ce n'est pas avec une supériorité, aïe, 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 de langage ou de sage, que je suis allé vous annoncer le témoignage de Dieu. Ayayay! Se pa avèk konesans lèzòm, se pa avèk sajès dèzòm m t al lakay nou. M ap di tankou frè Pòl, e m gen kouraj pou m di l, sa m ap ansenye nou bò isi a, se pa avèk gwo liv, men se avèk sa Bondye met nan mwen an m ap ansenye nou. M pa vin ak gwo liv. M vin ak menm Bib nou genyen an, se li menm mwen gen tou. Amèn. Okontrè, bon, nou konnen ekriti a pase m. Nou konn li pi byen pase m. Bon, vèsè m wè nou konn nan Bib sa, mwen si m konnen yo, m gentan kite latè. Pou vèsè m wè pèp sa konnen. Yo konn anpil vèsè. Se yon moun pèdi, se yon nèg la relijyon pèdi tan la, li foure pye l anba nou, l ap vale tou vivan devan lè. Bon, mwen menm m pa konn vèsè. Ay. Ann nou rekòmanse ankò. Ann nou rekòmanse ankò. M te fè yon ti kanpe. Ann nou rekòmanse ankò. Frè m yo, lè mwen t al lakay nou, se pa avèk gwo diskou mwen t al lakay nou. A, li pou m tande, li pou m tande. Ni bèl pawòl. Mwen te fè nou konnen plan travay Bondye te sere pou nou an. Te mete nan kè mwen. Ki kote Bondye met pawòl la pou yo bay? Nan kè. Amèn wi. Li mete l nan kè, li mete l nan tèt. Amèn. Bibliyotèk Bondye voye pou nou vin pale a, se nan tèt li ye. Gwo liv la, se nan tèt li ye. Alo pastè? Gwo liv la ki kote li ye? Nan tèt nou. Ay, liv la nan tèt mwen. Li mete l nan tèt mwen pou nou pale. Pou nou ka sipòte. Ann avanse legliz. Hein? Mwen te bliye tout bagay sa yo. Mwen, yon sèl bagay mwen te konnen. A? Toutan mwen te la ansanm ak nou an, se Jezi Kris. Enhen. Ann avanse.